Salut, salut tout moun, se Kimi, jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So videyo jodi a guys, nou pral pase yon bon ti tan ansanm ap pale. Petèt ke, m panse ke videyo sa ka pral dire anpil tan. But m pa vle fè l fè anpil anpil minit, but kanmenm l ap dire. So jodi a nou pral, n ap kontinye avèk de sa nou t ap pale avan yè, de videyo de kijan pou konnen yon gason renmen w, bagay sa yo. So, jodi a, sijè a, se, mwen vin avèk 10 kesyon ou konnen ke gason renmen poze fi ki fè, ki rann fi a kòmsi mal alèz. 10 kesyon oze. So, pran ti chèz ou pou nou ka vin diskite. M panse ke videyo sa, se just yon enjoyment li ye, wi. Pou nou enjoy nou. But an menm tan m pral pale a, m pral manje, ok? So, m gen bannann ak salami, m pral manje bagay sa yo. Epi m pral manje pate. So, mwen te tèlman anvi manje pate sa, so m pa ka pa, m gen nenpòt 2 semèn depi m ap, m bezwen achte pate a, m pa janm achte pate a. Paske m pa vle nan mache a pye bagay sa yo. M pa janm achte. So, jodi a, m resi deside al achte pate a. M gen pat tomat, sòs tomat. M renmen piman anpil, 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 anpil. M pa konn sa fè sa. M renmen piman anpil. Epi m gen lèt. M pa konnen si nou renmen bwè lèt bèf menm jan avè m. M renmen bwè lèt bèf. M renmen bwè lèt bèf bouyi, bagay sa yo. Ok. So, avan ke m antre nan videyo a, jan ke m abitye di l la, si toutfwa ou sou chanèl sa deja, vin gade videyo sa, m ap di w welcome back to my channel. Si toutfwa ou fèmen chanèl la, m ap di w welcome to my channel, welcome to Team Kimi. So, ann antre nan videyo a pou nou ka kòmanse. Ok guys, mwen back jan mwen te di la. So, m pral kòmanse videyo, m pral kòmanse pale. But avan m kòmanse, ban m mete ti piman nan pate a anvan pou nou ka pale. Mwen di nou pran ti chèz nou, pou nou vin ri, pou nou vin pale, pou nou di m konsa, pou nou vin di m ke èske sa rive nou deja pou yon mis, pou yon gason fè nou sa, pou l pa poze nou jan de, l ap poze, l ap poze nou jan de kesyon sa yo. But nou an 2022, guys, modifye bagay yo. Mwen menm, pou m di nou tou, m rayi bagay sa lè gason ap poze jan de kesyon sa yo, sorry. So, nou pral kòmanse, guys. M di nou pran chèz nou pou nou vin ri. Ok, bon, mwen mete ti piman nan pate a. M ap manje pate a avan. Pa di m manje anpil non, paske pate sa mwen te tèlman anvi manje l depi avan yè. Se yon bagay grav. Se yon bagay grav, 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 grav. Tèlman m te anvi manje pate sa. M pa konnen, petèt ke m ka manje pate a sèlman epi vant mwen plen. But depi vant mwen pa plen, m ap kontinye a manje a. Ok. Ok. Nou pral kòmanse, guys. Ok. Premye kesyon m wè ke kòmsi se kesyon oze, kòmsi m mete moun nan, kòman la, m mete fi a mal alèz, bagay sa yo gason poze w, se ki laj ou? W ap, m pa wè poukisa w bezwen mande m nan ki laj mwen, paske w ap toujou konn laj mwen, si toutfwa m renmen avè w. To ou ta, fòk ou tonbe sou kat mwen, oubyen tou, to ou ta m ap di w li, but m pa wè poukisa w ap mande m ki laj mwen. E se pa tout fi ki renmen di laj. Se pa kòmsi, m pa konnen poukisa fè fi pa renmen bay laj. Se pa tout fi non. Men se pa tout fi ki renmen di moun, ah ok, m gen 30 an, m gen 19 an, bagay sa yo, pa tout fi ki renmen di sa. Ok, m just wè kesyon sa ti jan rude, bagay sa yo, m pa, I don't see, m pa vrèman why. So why? M pa wè poukisa nou ap poze l, ok? Ok. Dezyèm kesyon gason, m wè gason kòmsi renmen poze fi bagay sa yo, se di l konbyen nèg li pase deja. Konbyen nèg ou pase nan vi w deja, bagay sa yo. Ok. Poukisa w bezwen konn bagay sa? Si e konsa w konsa, konsa m fini. M pa wè poukisa m oblije ap di w m pase 50 nèg, sa fè medam gen fi, ou wè fi, e sa fè w wè fi toujou di m pase yon nèg oubyen m pase 2 nèg. Poukisa si m pase 50 nèg, sa w bezwen konnen m pase 50 nèg? Pase m pa regade w. Pase m pa regade w, m pa wè poukisa w oblije ap poze m kesyon konbyen nèg m pase nan vi m. Menm mwen menm tou m pa gen dwa pou mande w konbyen fi w pase nan vi w. Paske sa yon kesyon, m pa, kesyon san sans. Guys, nou an 2022, so modifye bagay yo. M pa wè pou ki rezon w ap mande fi a konbyen nèg li pase nan vi l. M pa wè l. Franchman, m pa wè pou kisa. Ok. Twazyèm kesyon an, a ki laj ou te premye fè l, a ki laj ou te pèdi? Poukisa ou oblije poze m kesyon sa? Ou panse ke m ap santi m byen? Ok, ann pran egzanp. Ann pran egzanp, mwen di w konsa ke m pa t janm nan gason bagay sa yo, oubyen tou yo te vyole m. Kòman w ap santi w ou menm, ok, antanke gason, kòman w ap santi w pou mwen di w ke yo te vyole m? Se sa fè m pè, se sa fè m bagay, ok, m te pèdi a tèl laj, yo te vyole m. Kòman w ap santi w? E mwen menm, kòman m ap santi m tou, egzanp, m te viv moman sa. Kounye a, w al mete m, m pral, kòmsi la, m pral retounen repanse, retounen reviv tout sa, bagay ki te pase m nan. M pa wè poukisa m oblije di w sa. Se koze w ap koze avè m, koze avè m fini, regle koze, regle koze, koze w ap koze avè m nan, e sa ki enpòtan, men sa m ta anvi fè avè w, sesi sela, m pa wè poukisa w ap mande m a ki laj m te pèdi. E sa fè gen anpil moun ki toujou ap di yo, men m te pèdi a 20 an, m te pèdi a 22 zan. Poukisa w oblije ap mande m a ki laj m te pèdi? Nou just raz. Defwa nou raz, mesye. So, di m nan kòmantè yo, medam, oubyen mesye yo tou, paske se nou menm ki gen defo sa. Kòman nou konn santi nou lè gason ap poze nou jan de kesyon sa yo, oubyen mesye nou menm menm, pou ki rezon nou ap poze jan de kesyon sa yo? M pa wè pou kisa nou bezwen konnen. M pa wè pou kisa nou bezwen konnen. Di m poukisa. Di m poukisa nan kòmantè a. Ok. Katriyèm kesyon an, èske ou jete pitit deja? Oh. Gade yon koze, mesye. Èske m jete pitit deja? Kounye a, sa yon kesyon pou poze moun tou. Nou raz dèfwa, wi. Oubyen dèfwa tou nou menm ki, dèfwa tou nou menm ki koz sa pa renmen avè nou. Tèlman nou poze fi a kesyon de banal, fi a jis. Lè fi pa renmen, laplipa de fi pa renmen lè gason ap pale anpil nan tèt yo. Just vini dirèk ou fini. Bon, sa vle di ou konnen konbyen pitit m jete? Hum? Ou menm ke m pa jete pitit. Poukisa w poze m kesyon sa? Way. Bay sa raz. Tèt la tonbe. Di m poukisa, m poze konnen konbyen pitit m jete. Se koze w ap koze avè m, ou vle m nan vi w, ou vle m avè w. So mwen menm m pa wè pou ki rezon, ou oblije ap mande m, èske m jete pitit deja? M pa wè ki pou rezon. Mesye, modifiye kesyon yo. Nou nan 2022, fè yon jan, vin avèk bagay ki pi konkrèt, bagay sa yo. Avèk kesyon sa yo, ban nou tèt fè mal nou menm antanke medam, antanke fi, kesyon sa ban nou pwoblèm. Ok. Ann kontinye nan vi a. Ok. Senkyèm kesyon an ke, senkyèm kesyon an se, kijan, nan ki jan de otèl ex ou te konn mennen, oubyen èske ex ou te konn mennen nan otèl? Why? Why? èske ex mwen te konn mennen m nan otèl? Bon, se sa, poukisa ou oblije mande w, poukisa ou oblije mande m èske ex mwen te konn mande m? Si se yon misyon ou vin regle m pa konnen, ou e koz ou vin kwè m, poukisa ou oblije ap mande m èske ex mwen te konn mennen m nan otèl? Depi ou te gentan pèdi je kwa jan di ou vin konsa, gen de bagay ou pa sipoze ap pale m ankò. Ou wè mwen menm? Èske, m panse, lè mennaj mwen t ap konsa avè m, wè, li te mande m, èske m konn al nan otèl, bagay sa, èske m te konn al nan otèl a mennaj mwen, bagay sa. Ou wè, li jis mande m kesyon sa, m jis rete konsa. Yo pa di anyen, pa pou rezon m reponn ou kesyon sa. E pa konsa, konsa, m konsa menm ou fini, di m bagay pou m ka, ki pou fè m anvi rete ap pale avè w, but m pa wè pou kisa ou ap poze m kesyon sa. Èske m al nan otèl ak ex mwen? Ok. Ann ale pou sizyèm nan. Sizyèm kesyon an se èske m konn mastibe? Mastibe. Èske m konn mastibe? Oh! It doesn't make sense. So m pa wè pou ki rezon ou ap poze m kesyon èske m konn mastibe? Ok, ben, konbyen tan m genyen depi m single, èske m konn mastibe? M te di m te gen 1 an. M te gen 2 zan single. Bon, sa pa vle di otan ke m ap mastibe tèt mwen pou sa. Dè fwa tout fi k mastibe. M gen diferans wi. Paske mwen m pa renmen bagay sa. Mastibe tèt mwen bagay sa. Sa pou ki rezon? Ou oblije w ap poze m kesyon èske m konn mastibe. M konn mastibe, m pa konn mastibe, sa se koze pa m, sa se bagay ki gade m. Sa pa gade w. Ou ap koze avè m, koze avè m ou fini. Sa pa gade w, sa se vi prive m. So men se poukisa nou oblije ap poze nou kesyon raz sa, kesyon banal sa yo? Pa wè poukisa. Ann ale pou setyèm nan. W ap koze avè m? Ou pèdi je kwa sa w ap koze avè m? Ou gen odas w ap mande m èske m gen mennaj? Poukisa w pa poukisa èske m gen mennaj? Etandike w ap koze avè m. Wi. Ok, ann kontinye guys. W ap di m, w ap mande m ke èske m gen mennaj. Tandike w ap koze avè m. Sa w bezwen konnen si m gen mennaj? Ou pa bezwen koze, ou pa bezwen mennaj vre? Ou pa bezwen koze, m pa, ou mete moun nan, menm ke moun nan te gen mennaj, menm ke moun nan pa t gen mennaj. Poukisa w oblije ap poze kesyon sa? Nou, kòmsi nan nou just raz, jere sa nou vin jere a epi m fini. Ok, ann kontinye, n ap kontinye videyo a. Ok. Uityèm kesyon an, e lè gason an di w, kisa w konnen k ka anpeche m posede w? Are you serious? Kisa m konnen k ka anpeche m posede w? Cheri, kisa w konnen k ka anpeche m posede w? Kesyon an just, m wè l san sans. Li san sans. M pa konnen non mwen menm. M pa konn sa k ka anpeche w posede m, m pa konnen. Sa pral depan, m pa konnen. Kesyon de kesyon sa mete moun nan mal alèz. Anyway, let's continue. Ok. Nevyèm kesyon an, w ap koze avè m, ou di m èske m toujou renmen ex mwen. Èske m toujou renmen ex mwen? Sa sa gade w. Poukisa? Poukisa w pa janm mande m èske m toujou renmen ex mwen? Ou pa konnen si, ou pa konnen si bagay, si lè m te ak ex mwen m pa t blese, m pa ko ka geri, m pa konnen. Kounya w ap poze m kesyon sa? Èske m toujou renmen ex mwen? Ou wè kesyon sa gen sans? Kesyon pa gen sans, li san sans. Èske m toujou renmen nèg mwen? Èske m toujou renmen ex mwen? Li pa gen sans. Ok. Dènye kesyon. The last one. Kilè w ap reponn mwen? Kilè m ap reponn ou? Kilè m ap reponn avè w? Cheri, kilè w ap reponn mwen? Cheri, kilè m ap reponn avè w? Kilè w ap reponn mwen, kilè m ap reponn avè w? Lè lide m di m, m pa, kesyon sa yo just raz, li raz. Pou sa w poze m kesyon sa, kilè m ap reponn ou? Lè lide m di m ap reponn ou, men si mwen m ka reponn, ok timoun. Ey, m pa konnen, telefòn sa ban m pwoblèm, m pa janm gen espas. Genlè telefòn sa, genlè telefòn nan pou m reset, m pa konprann, m pa menm gen anyen sou telefòn nan, l ap di m pa gen espas bay sa. Ok. Pou nou fini videyo a guys, dènye kesyon an ki di, dènye kesyon an ki se èske m gen mennaj. So m pa wè pou ki rezon w ap mande m èske m gen mennaj. Si w ap koze avè m, m pa wè pou ki rezon w mande m si m gen mennaj. Se ke ou pa bezwen, ou pa vin sou bagay serye vre, ou pa, m just wè kesyon an ti jan san sans. Li san sans. Ok timoun, m te kontan pase ti moman avèk nou, bagay sa yo. M ap vini ak yon lòt videyo pou nou. Ki ka pi enteresan ke sa, bagay sa yo. But m ap la. M ap vini avèk yon lòt videyo ki ka pi enteresan semèn nan. Ok. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan pou te ka gade videyo sa avèk mwen. Di m ki pati ou te pi renmen, di m kisa w renmen nan videyo a, di m kisa w te renmen. Lè fini tou, kite yon kòmantè pou di m èske jan de bagay sa yo konn rive w. Paske gen la ankèt ladan yo m konn jwenn. So, jan m abitye di l la, mèsi avèk ou menm ki toujou voye yon moun pou li ka vin fè pati de Team Kimi an. Mèsi avèk ou menm ki toujou anba videyo m yo tou, ki ta rayi pou pataje videyo m yo oubyen tou kite yon like, sa fè m plezi anpil. So, n ap wè nan lòt videyo, m renmen nou anpil. Bye.